Aktivite jodi a se kloti, se yon seremoni kloti de pwojè Yon kominote pou nou tout, ke nou te lanse an desanm, e sa fè 2 zan ke m panse nou tout te la tou. E se yon pwojè ki chita plis sou enklizyon moun andikape. E se yon pwojè ki di ke kominote a pou nou tout, fò nou pa bliye moun k ap viv avèk defisyans yo. Pwojè sa a, se te Enpak ki t ap enplemante l, men avèk nou 8 pòtenè. Lè m di nou 8 pòtenè, se 8 asosyasyon moun andikape, m kwè ki nan 5 depatman. Se yon pwojè ki finanse pa USAID. Seremoni kloti, èske sa rive nou satisfè de pakou nou? Èske objektif la tou li te atenn? Wi, m panse nou gen anpil travay ki fèt paske pwojè a tou te gen yon pati de ranfòseman de kapasite kote ke yo t ap aprann nou yon seri de bagay ke zouti ke nou pa t ko genyen antanke òganizasyon, kote Enpak te pakouri chemen avè nou, ede nou monte zouti sa yo ki vin pèmèt ke nou vin pi djanm e pi fò. Wi, nou te yonn nan pati nan 8 patenè yo e w ap wè se yonn nan rezon tou ki fè ke se Okap yo klotire pwojè a. Alò, tankou Régine di li, o debi de pwojè a, nou te kòmanse avèk 8 òganizasyon. Genyen 2 Plato Santral, anfèt 2 nan sant, 2 nan nòdès, 2 nan nò e 2 nan lwès. E pe aprè seyism ki te pase dan le sid, nou te genyen tou CONAPH, ki se Coalition Nationale des Associations de Personnes Handicapées, ki te rejwenn nou, ki vin fè yon nevyèm patenè. Men CONAPH se pa sèlman yon òganizasyon, se yon koalisyon dasosyasyon ki nan sid la, ki pran sid e Grandans. Donk se sa ki te rejwenn nou. Donk lè w ap travay de konsè avèk ansanm dasosyasyon sa yo, yo menm yo ede w mye konprann reyalite a. Non sèlman se de òganizasyon ki te a yon nivo ke Enpak an fonksyon de eksperyans Enpak, an fonksyon de domèn de konpetans Enpak, nou akonpanye yo pou yo menm yo vin pi fò, pi djanm e mye a menm pou fè travay, pou fè misyon ke yo bay tèt yo kòm òganizasyon k ap defann dwa moun, dwa moun andikape pi patikilyèman. Men dezyèmman, se ke òganizasyon sa yo, yo ede w gen yon meyè pèsepsyon dè choz, yo ede w mye oryante aksyon yo. Donk yo ede nou mye touche kominote a paske sètènman Enpak te ka konsyan de sitiyasyon difisil ke moun andikape yo genyen pa rapò a enklizyon yo nan sosyete a. Men a chak zòn gen yon apwòch diferan. E sa, ou bezwen yon patenè lokal ki pou li menm ede w jwenn yon meyè apwòch pou ke w adrese kesyon. Donk vrèman, aprè 2 zan e pli de 6 mwa, pou m pa di 10 mwa, Yon kominote pou nou tout se yon siksè. Enpak ansanm avèk tout patenè li yo trè satisfè, men Enpak pa t ap rive san sètènman fon USAID, donk se fon sa ki te pèmèt nou egzekite pwojè a pandan tout peryòd mwen sot di la. Men menm jan tou san patenè nou yo ki te la pou sipòte nou, pou ede nou rive atenn vizyon pwojè sa ki se ranfòse kapasite òganizasyon moun andikape ki te patenè yo, men tou rive sansibilize kominote ke nou ke pwojè a entèveni yo, pou ke moun yo kapab konprann ke jodi a, se yon nesesite pou enkli moun andikape, jodi a, li pli ke jamè endispansab pou ke chak moun yo jwenn plas yo o menm ran, san diskriminasyon, sou kèlkeswa baz la. Nan fen pwojè a la, nou ka di nou te nan 5 depatman. Kisa, poukisa m di 5 depatman? Paske mwen wè Sid la kòm yon depatman. Men lè w gad CONAPH an reyalite, CONAPH alafwa Okay e nan Grandans. Donk sa se, nan yon lòt sans, se ta ka 2 depatman. Men, m pale de Gran Sid an jeneral kòm yon depatman. Gran Sid. M wè l, men se wè l kòm yon depatman paske syèj sosyal CONAPH menm, se Okay. Men entèvansyon CONAPH alafwa Okay e Grandans. Mentnan CONAPH 1. Epi mwen te genyen 2 òganizasyon nan Lwès. Youn Kabarè, youn nan santre vil Pòtoprens la, UFMOH Pòtoprens, e OJIFAD Kabarè, e ke malerezman, sitiyasyon densekirite, enstabilite politik te fè li trè difisil pou nou kenbe menm ritm nan avèk OJIFAD ki Kabarè, li te malerezman kesyon gang fè nou pa ka avanse menm jan avèk yo. Nan Plato Santral nou te gen 2, nou te gen OHM, nou te gen Atchalas. Donk sa fè m gentan ba w 3 depatman, rete m 2 lòt ki se te Nò e Nòdès. Donk nou te gen MIEF ki Kap Ayisyen, nou te gen AATPH ki Plèn di Nò, nan Nòdès, nou te gen AHNE ki Fò Libète e OPHDNE ki nan Tèrye Wouj. Bon, m ap oze reprann sa anpil moun di jodi a nan seremoni de clôture la, men se pa mwen menm. Anplis ke endikatè yo sou pwojè a ki di akèlpwen se yon siksè reyalizasyon pwojè sa, men ou wè temwanyaj an pakèt moun tou ki montre w a ki pwen yo sansibilize sou kesyon an. An pakèt moun, founisè de sèvis ki petèt te gen yon antrepriz nan lide pou desèvi sosyete a, men yo pa t konsyan ke pandan y ap desèvi sosyete a, y ap ekskli yon gwoup moun. E jodi a, w ap wè gen nan yo ki temwaye, ki di w apati de entèvansyon pwojè sa, yo rive pran konsyans ke enstitisyon yo a, batiman an pa aksesib oubyen sèvis la pa aksesib. Yo ekskli yon gwoup moun e apati de entèvansyon pwojè a, yo chanje kap. Yo eseye rann sèvis la plis aksesib yon fason pou l ka touche plis moun. Sa se deja youn nan nivo. Men yon lòt nivo se, pa egzanp nan òganizasyon nou yo, e ki tout pa t nan menm nivo, men tout pa t kote yo ye a, e jodi a, nou pa ka di tout toujou nan menm nivo, men w ap gade, temwayaj yo montre w akèl pwen yo satisfè e akèl pwen gen de pwogrè. Pa egzanp, youn nan entèvansyon ki sot fèt la, w ap tande yo di w kounye a yo gen de plan, yo gen de plan de kontenjans. Sètadi òganizasyon an konnen si gen yon katastwòf, si gen yon kriz, se vre Leta ap la pou bay leton, men yo menm kòm lidè, yo menm kòm responsab, vwasi ki apwòch y ap pran pou bay yon repons rapid a manm yo. Menm jan an tou, nou ede òganizasyon patnè sa yo pou yo kapab elabore de manyèl doperasyon yon fason pou ke yo ranfòse nan nivo administratif, yo konnen kòman pou yo plizoumwen fòmalize pwosedi administratif yo pou aksyon yo ap gen pou fè antanke enstitisyon yo kapab fèt nan tout transparans e sa ka pèmèt ke yo petèt jwenn de lòt finansman pou mennen aktivite yo san se pa enpak ki oblije gen yon fon pou l jere pou yo, men yo menm yo a menm nivo ke nenpòt ki lòt òganizasyon, yo ka chèche fon yo, mobilize fon yo, yo kontinye fè de entèvansyon, de pledwaye e ot, konfòmeman a misyon respektiv ke yo chak bay tèt yo. Mèsi.